Timoun, se konsa yo moute kayit. Ou wè lè w fin moute l konsa? Ou wè jan kayit la ye? Ou sipoze lè w fin moute kayit la, sipoze mete papye ladan l apre sa. Si konsa, e bagay la ap bouche, e konkèt la ap bouche l, oswa beton an ap bouche l. Nou tande timoun? E kayit la fin moute la, m ap montre kòman pou prepare kayit la, kòman ou chita nan vètikal la byen. Ok? De menm tou, m ap fè yon koudèy kòman vètikal la, kòman vètikal yo fèt anvan moute kayit yo ladan l. San vètikal la, kayit la pa ka moute. Nou tande timoun? E pa bliye m toujou di nou konsa, rann mwen sèvis la, toujou abòne a kanal la, FJ Prod TV a timoun, pou l ka fè plis pwogrè, pou plis videyo timoun. Nou mwen pa janm fè sa. Si gon fanmi w, tonton ki pa gon kont chanèl, fè yon kont Gmail pou li, pou l abòne ak kanal la. Ok? FJ Prod TV. Se sèl la nou ka pran, nou ka aprann elektrisite, kòman moute kay, kòman nou wè travay yo fèt. Tande timoun, e konsa l ap bon pou nou. Toujou abòne a kanal la. Eksplike nou de kay sa, se kay lavadòl la. Wè sa m di nou la, sa se toub e lavadòl la, kote pou l desann. Sa, pati sa, e pati pwomèl yo. Wè sa m di nou la. E m ap montre pati pwomèl la toujou, pati pwomèl la se ankò se toub sa, n ap gade la, e toub dlo. Dlo pou pwomèl la, epi lè w ap gon, kòman sa, gon frikadèl la pou lave veso, pou lave tou. Men si nou tande bri nan videyo a, konnen timoun se ka m ap travay, fòk m montre nou videyo a, men toub sa yo, se sa yo, pou sa yo la pou dlo vini, dlo, wè, dlo cho, dlo frèt, nou wè de koulè toub la. Youn a presyon, epi youn e l agua caliente. Timoun, m t ap montre nou lavadòl la. Kounye a m ap montre nou retouf la. Men ni, wè, sa se retouf la. Ok? Sa se retouf la, kote yo ka konekte yon retouf a kouran sou li, wè sa m di nou la. E sa se toub sa, e n ap gade la kounye a la, toub sa n ap gade, m ap montre nou, toub sa se toub gaz la, kote e bonbòn nan ap ret anba, epi tib la ap moute ladan konsa, k ap vin konekte nan retouf la anlè la, anndan apatman an. Ok timoun, tout sa nou pa t konnen, n ap vin konnen sou kanal sa, FJ Prod TV. Epi nou gen pou nou plis bagay sou kanal sa, nou gen pou nou feyton tou. E n ap panse pou feyton tou, men sa n ap vin sa anvan paske m ap travay pou nou. Pou m enfòme nou ankò plis ke sa ankò, tout sa n ap gade kounya la, sa se, èske nou byen, sa se, kòman? Sa se taktòl de grès la. Kòm lè n ap fè manje anndan kay la pou grès la pa benyen anndan kay la, yo jis mete yon bagay konsa pou w wè se kòmsi lè y ap fè manje yo konekte epi l ap rale tout grès yo. Wè m nou wè manje ap fèt epi l ap rale tout grès yo timoun. E tout sa nou pa t konnen nan chanèl la n ap konnen yo. Lè nou wè ke nou wè moun rete nan apatman, men lè wè moun ap fè manje, wè nou wè grès la pa gaye nan kay la, se sa k fè sa. Nou wè lè timoun, lè moun nan rete nan apatman, nan yon ti chanm kay, depi l ap fè manje, e grès la gonmen nan kay la, se sa k fè sa. Kòm nou pa mete l nou menm nan kote ki gen balyo moun yo. Wè sa m di w la, men moun ki nan balyo ki gen bon kay nòmal yo, yo mete l tou. Wè sa m di w la, sa fè bagay nou grès yo toujou sal nan kay moun nan yo, lakay nou, kòm lè kay la pa gen anpil espas, e li pa gen taktòl de grès la tou, lè yo konekte l pou ale kouran, se sa k fè sa tou. E m di gen moun esplike anpil bagay sou kanal sa, e kanal FJ Prod TV a. Pa bliye timoun toujou abòne ak kanal la. Silvouplè timoun, fè sa pou mwen. Sa se premye sèt la. Se premye sèt la kòmsi yon bagay ou ka mete, pandan w ap fè manje a la, pa gen yon ti kamyonèt k ap vin la, ou ka met ti veso sou li, kote w ka met yon blendè sou li pou ka blende. Wè sa m di w, ou pa menm bezwen bese anba pou al blende. Ok timoun, ou ka mete yon likwadòl sou li la, blendè, m di nan espanyòl tou, yon likwadòl. Ou konn, e fò n melanje pawòl yo tou. E n ap jwenn tout bagay sa yo la nèt. E ou ka mete yon blendè, yon ti tab la, ou mete yon likwadòl sou, ou blende bagay la, wou, dja ou fini. Jis m ap montre nou, sa se manman koze a, sa el panèl, sa yo di sa karabrikè. Pa egzanp, la sa se karabrikè a. E la tout toub yo ale nèt, wè tout toub yo ale. Sa se, wè toub sa se toub entrad la. Kouran. A pot kouran menm lan. Sa se toub ki pot kouran. Anndan kay la yo sa, w ap jwenn youn sa, sa youn pou, sa pou kalentadòl. W ap jwenn pou kalentadòl, w ap jwenn pou nebèl la, w ap jwenn youn pou retouf la, w ap jwenn pou alimentasyon nan kay yo, paske chak y ap divize apa. Ou wè timoun, y ap divize apa. Ok, timoun, m di sa, toujou abòne ak kanal pou jwenn plis videyo, n ap jwenn plis prensip. Epi, de menm tou, jan kay la fèt la, de menm tou, n ap toujou jwenn nebèl la. M ap desann pou n ap toujou jwenn kay nebèl la, toujou nan menm lig la avè l. M ap desann pou nou, n ap toujou jwenn kay e nebèl la, men nou. Wè timoun, sa se kay nebèl la. E kay nebèl la. E, kòm yo di frijidè. Ok timoun, frijidè. Pa bliye timoun toujou abòne ak kanal la. Ankouraje FG Bout TV pou plis videyo, timoun. Bon, timoun, sa se yon lòt koze ankò. De wè de kèt sa n gade, sa se entèyitòl la ki pou enpaga limyè lous la. Ok? Nou pako gen jis kounya non pou enpaga limyè lous la. Sa w ap gade a, men sa. Lòt la se yon tèlkong. Tèlkong sa, se li ki pral ouvè pòt la anba, anba, lè moun ap antre pou moun nan rele, epi moun nan ap di, kiyès sa? Entèl, entèl, m ap vin leta, moun sa, w ap rele. Moun nan ap, l ap ba w pase nan pòt lan la. Li ka, ou pa menm desann anba pou l ap ouvè pòt la, nan, l ap rele w, w ap rele la, l ap di, se mwen, se mwen Founal, Detal. Ah, ok. Y ap ouvè pou ou pòt la la. Ok, timoun. E menm kayit sa ou wè nan anlè a ankò, n ap gade la, se sa, se kayit la anlè. E lè w anba, anba, nan pòt anba, nan pòt anba, lè w sonnen l, lè w sonnen l tou. Non, menm kayit sa w ap gade a la, eskize m wi, menm kayit sa w ap gade, menm nan pòt anba l ap sonnen tou. Lè w rive, lè w fin rive, kayit sa wi, lè w fin rive, lè w fin rive, pòt sa fin ouvè pou ou a, lè w fin rive, men sa w pral fè pou nou. Lè w antre nan apatman kounye a la, ou wè nan pa pòt kay la, lè w antre kounye a, m pral montre l. Lè w antre nan apatman kounye a la, w ap sonnen, epi l ap vin sonnen la, sonèt sa ap sonnen la. Ou wè sonèt sa ap sonnen la. M ap esplike nou wi. W al peze bouton sa. W ap vin la, w ap sonnen sa, epi li pral reponn kote m di w la. Men kote li pral reponn anlè kote m t ap montre nou talè a. Ou wè timoun, l ap vin reponn anlè sa la. L ap fè kineng! Epi la, epi moun nan ap gen dwa pou l sòti kounye a pou l al nan pòt la, pou l al ouvè pòt la pou ou, paske ou gentan pase pòt prensipal la anba. Ok timoun, pa bliye toujou abòne ak kanal FJ Prod TV a, abòne ak kanal la, abòne pou kontinye ban m sèvis la, epi m ap pote plis videyo pou nou, plis pawòl, epi nou aprann diskite a. Ou pa menm bezwen al lekòl pou nou aprann diskite avè m. Dekèt marasa sa nou wè a, sa se, m ap montre, dekèt marasa sa m ap montre nou, m ap ban nou plis presizyon ankò. Kayit sa, se toma corriente a, ki pataje kouran avèk sa, ou wè sa m ap gade la la, epi ankò, ki pataje kouran a sak la, epi l bare m pa ka wè li. Epi, sa fè youn kon, sa fè kon, sa, e divize kouran la. E lòt, sa w ap gade la, timoun, kayit marasa sa yo, e youn ki pou bay kouran, e youn ki pou bay, ki pou limante avèk telefòn nan chanm lan, epi gen youn ki pou sot anba nèt nan yon leyit ki pou moute kab telefòn nan pou ka pale. Lè moun nan bezwen apèl telefòn nan fèt, li pa menm bezwen, e pa kab ki pral pase pa deyò kay, konnen rezidans sa li. W ap wè tou la pase anndan kay. Gen moun ki konn lè yon telefòn ap sonnen, jis nou pa t konnen, gen de bagay nou pa t konnen, e sou chanèl FJ pou telefòn ap konnen yo. E menm lè gen de pafwa nou wè yo dwe gen de bagay ki pa fin kòrèk, timoun, toujou abòne ak kanal la, ban mwen plis kouraj, epi mwen menm plis videyo pou nou, e m ap plis pou jite presize pawòl yo, pou bagay ap soti pi klè, epi n ap ka konprann sa pi byen, n ap ka aprann pi byen tou. Ok, sa se telefòn nan. Li sot anba nèt epi vin konekte nan chanm prensipal la. Ok? Lè a, li vin konekte nan chanm prensipal la, men ni. Wè, men ni. Nou wè l? Men ni. Men ni la. Sa se yon toma corriente. Ok? Pou n al montre n pati antèn nan. Kounye a. Ti moun kon se sa, sa se antèn. Ok? Ou wè l gen 3? E pa li diferan sa lòt bò a. Sa se pati antèn nan gen 3. E ki divize nan 3 chanm. Sa w wè a la, 3 chanm. Ok? Li al anba nan leyit anba, epi li divize nan 3 chanm. E sa, yon toma corriente li ye. E ki divize nan chanm prensipal sa la, e nou la, epi li fè konsa nan sal la la. Ok, timoun, sa, m ap ba esplikasyon pou sa. Sa, antèn sa nou wè la. Lè moun yo pran yon kab, y ap desann nan yon toub. Y ap desann, e lè moun yo pran yon antèn nan, yo pran yon kab pou telefòn yo ka vin, televizyon ka vin pi klè. Yo mete antèn, parabolic la sou do kay la, epi desann nan yon toub. Nan toub yo desann nan, vin bay li la, vin bay kab la la. Jis paske pou moun yo ka vin pran telefòn nan, e pou yo ka vini pran televizyon, chèn yo pi klè paske yo bezwen yon kab. La, e la antèn nan, ok? La se antèn nan. Men gwo toub la, gade. Wè toub sa? Men ni. Li va anlè nèt, gwo toub sa, la m gade. La anlè nèt. Se li menm ki desann nan leyit la, anba. Epi lè moun kay la fini nèt, yo mete aparèy la sou do kay la, yo desann kab la nan tou sa. Yo desann kab la, yo rale kab la, yo disipe kab la nan tout chak apatman yo diferan. Epi lè la kounye a, epi timoun nou jwenn sèvis kab la. Ok timoun, pa bliye toujou abòne ak kanal la pou plis videyo.